One of those threats is this illegal alien from Haiti. One of those threats is this illegal alien from Haiti. ICE says he's a gang member with 17 criminal convictions in recent years. So, you feel me? Yo. Medam e mesye, bonjou ou bonswa. Sa depan de lè w ap tande Tonton Zoklo News, platfòm pa w la. Nou deside pou nou kapab toujou kontinye enfòme w e enfòme w. Nan moman sa a, pa rapò de sa k ap fè aktyalite nan USA, ebyen kote ke se depòtasyon. Men se konsa tou nou genyen pèp nwa ki se pèp ayisyen, gen nan laplipa de yo ki bezwen views, ebyen k ap fè kè ayisyen sote, k ap fè ayisyen pa ap kouri kite travay, fè ayisyen yo pa gen plas pou yo rete nan peyi United States. Ebyen kon w ap pale de New York, w ap pale de Florida yo ki se Orlando, ebyen ki se tout gen lòt state toujou. Sa vle di ke ayisyen yo pa vle travay, yo pè kounye a la. Men moun ki gen rezidans nan men yo ap leve kouri. Pa bliye se Tonton Zoklo News. Ebyen jounen jodi an ke nou pral tande ebyen avoka Laguerre ebyen ki t ap ebyen patisipe separe ti moso bay pèp ayisyen, kominote ayisyen yo nan United States, ebyen mwen deside pou m kapab fè w tande l nan moman la. Nou konnen jan sa l ye deja. Lè fè a cho kou bat li, ebyen menm kote n ap degaje m la, m ap fè ti manje, ebyen se konsa tou nan mukbang sa m ap fè la, ebyen se konsa tou n ap koute nouvèl la ansanm avè m. Epi lè sa ou vin sou platfòm pa w la pou kapab tande, ebyen verite. Medam e mesye, nou konnen sa l ye deja, Tonton Zoklo News toujou ap bat ke pou l fè rechèch, ebyen pou l kapab pataje dè enfòmasyon ansanm avè w ki vrèman li pa vle ke pou l pataje enfòmasyon ki pral ba w kè sote, ki pral fè w pa kapab mennen timoun ou lekòl, ki pral fè w pa kapab al travay, ki pral fè menm si w rezidans lan ou gen nan men w, ebyen w ap leve kouri, epi w ap di ou te vin nan Biden. Non, fè atansyon, lè w te vin nan Biden, ou pa t antre nan, e pa nan pati e anba lanmò w te vini, kòmsi w te vini nan Biden, se yon gouvènman ki te voye chèche w lakay ou, ki te ouvè pasaj pou ou. Se sa pou nou eseye konprann. Mwen konnen nou tout nou byen edike, epi tou nou pa moun kòmsi kman konprann, paske e sa k fè kòm m rete m di nou menm ayisyen ke nou gen edikasyon laplipa de nou, sa vle di ke nou konnen byen se yon pasaj ki te ouvè pa le gouvènman, ebyen pou nou te kapab rantre nan peyi a. Sa vle di ke kèlkanswa pyès ou te gen nan men w te fini, ou pa gen pou kouri, ou pa gen pou kache, sa vle di ke depi imigrasyon ta parèt devan w, ou pa bezwen byen fre pou pale, pou fè konnen so and so sa k pase. E m kwè ke gen nan nou ki gen ti pyès nou andedan, gen nan nou tou ki gentan gen ti pyès nou nan men nou, nou pa bezwen nan fè kè sote quand on parle de moun ki te vini nan pwogram Biden nan. Ebyen se konsa tou al nan al tande avoka Eddy Laguerre ansanm avèk mwen, ebyen nou pral tande kòman ke li t ap pataje avèk nou, epi tou li t ap pataje bon jan, bon jan mesaj ansanm avèk nou pou l te fè nou konnen kilè ou inegal, kilè ou pa inegal. E m vrèman santi m fyè pou m tande avoka Eddy Laguerre. Ebyen mezanmi m ap di w silvouplè pa bliye si w vini premyè fwa, pa bliye abòne avèk Tonton Zoklo News aprè w fin gade videyo a e like, pataje e kite yon kòmantè, ebyen di nou kòman w santi, èske Tonton Zoklo News ap fè rechèch tout bon pou l kapab ebyen sipòte pèp ayisyen nou yo, ni mwen ni lòt ki gen kè sote pa rapò de depòtasyon United States. Ebyen medam e mesye, mwen renmen nou anpil, se bon jan ayisyen santi bon nou ye, mwen m kapab di se moun santi bon, lè w tande ke nou konnen madam Lind toujou di nou se moun santi bon, se moun santi bon ke nou ye. Ebyen n ap tande avè m, ebyen nou pral tande avoka Laguerre, ebyen kòman avoka Laguerre t ap bay, ebyen verite, ebyen kòman sa te ye, medam e mesye. Premye vis prezidan, m ta pral di premye minis wi. Nou gen vis prezidan bò kote pa l li menm ki fouye pye nan koze an. Donk voye je n sou ekran an, ok. Voye je n sou ekran an jis akote m nan, n ap kapab li pòs sa ansanm avè m. Donk nou gen vis prezidan Donald Trump se venir ici. Je suis content que nous l'expulsions. Êtes-vous d'accord ou aimeriez-vous l'avoir comme voisin? Donk se fason ke vis prezidan an fini tèks li an ki yon ti jan. jwe, jwe nan tèt mwen, ou konprann? Donk, misye poze yon kesyon, ok? Kote l fè konnen èske nou ta renmen gen yon moun konsa kòm vwazen? E l byen di ke misye li menm gen 17 kondanasyon penal a son actif. Ok? E klèman, li di l nan videyo an, kote ke l joure Trump, e l di mèsi a Biden, e li remèsye Obama tou. Donk, pou moun, efektivman, jan w wè m di an, ki ka pa t konprann tout sa k te di an, ok, ban m fè nou yon ti pati AI, kote m eseye tradui sa k ap di nan videyo a. Se si ke algoritm nan p ap mete fuck Trump lan, etsetera, ou konprann? Men, wi, n ap konprann toutswit. Ann fè yon gade ansanm. Une menace parmi elles est cet étranger illégal venant de Haïti. Jeudi, il est membre d'un gang avec 17 condamnations criminelles ces dernières années. Alors tu me sens ? Tu mords pour toujours, frère. Merci à Obama pour tout ce qu'il a fait pour moi. ICE Boston délève rapidement ses prochaines cibles, y compris cet étranger illégal du Brésil qui a un avis rouge d'Interpol pour vol à main armée, cet étranger illégal salvadorien accusé localement de viol et libéré par une juridiction de sanctuaire, et cet étranger illégal dominicain accusé d'agression avec une arme mortelle et trafic d'héroïne. Les policiers ont également arrêté ce membre du gang guatémaltèque de Miss 13 face à des accusations d'armes à feu. Jeudi qu'il a été libéré de la détention locale juste la veille de leur demande de détention à cause des politiques de sanctuaire. Et en signe de changement de priorité avec la nouvelle administration Trump, cet homme qui était dans E wi, se jan w sot tande bagay yo. Donk, malgre gen anpil moun ki te panse se te rimè, gen anpil moun ki t ap di m pa tande bagay sa. Gen moun ki di mwen e Boston m ye, m pa janm tande bagay konsa. Donk, wi, kounye a bagay la gaye sou tout rezo an, ok. Donk, si se de fo enfòmasyon, donk, bon, mwen konn menm vis prezidan an nan bay manti tou. Paske prèske tout medya nèt, nèt alawonnbadè ap pale de videyo sa ou de arestasyon sa kote ke mesye yo kòmanse fè byen rapid lan. Donk nou te gen Luckson Sainvil e Maître Eddy Laguerre, ke la plupart d'entre nous petèt ke nou kapab konnen, ki te reyaji maten an granm bonè nan jounal Premye Okazyon. Donk kote nèg yo fè yon bèl deba chita pale konsènan e koze imigrasyon an e prekosyon ke nou menm nou dwe pran, menm moun ki sou TPS yo e menm moun ki sou azil yo tou. Donk, san plis atann, an nou al fè yon ti prete ti tan nou ak zòrèy nou pou nou tande ansanm e aprann. Nou pa janm konnen. Pandan CBP One kanpe a, te gen anpil tristès e nou kapab wè sou rezo yo de moun ki t ap kriye pa rapò avèk desizyon sa. Men malgre desizyon sa pran, gen moun, gen de migran ki toujou kontinye fè wout yo pou yo mete tèt yo sou Lèzetazini Damerik, sou fwontyè la, mande pou DHS ki se Depatman Sekirite Enteryè pou li kanpe tout pwogram sa yo. Mèt Eddy Laguerre, lè yon desizyon konsa pran, sa vle di kisa? Sa vle di moun ki ann Ayiti yo, se fini e pa gen espwa ankò, si m ka di l konsa? E laverite se sa. Laverite se ke pa genyen espwa nan pwogram ke nou rele pwogram Biden nan ankò pou yon moun ke yo te aplike pou li. Ok, sa li oblije klè. Se pa pi bon nouvèl ke yon moun petèt k ap tann te gen dwa bezwen tande maten an. Men pa genyen espwa ankò pou ke yon moun ki nan pwogram Biden, pou plizyè rezon. Moun ki te gen dokiman vwayaj ki potko deplase, menm si se pa t menm nan pwogram Biden, jan m sot di talè a, menm si se ta va nan reyinifikasyon familyal, yo anile l. Paske moun nan te sèlman potko monte avyon, yo gentan anile l. Moun ki te aplike deja. Yè m voye yon moun ki di m, bon, lè l ale sou sit USCIS la, li wè ke lè l mete nimewo case Biden nan, li wè li montre l ke l toujou nan USCIS. Yes, of course li toujou nan USCIS. Li toujou la, men yo anonse ke yo kanpe pwogram sa. Mentnan, pwogram nan se yon pwogram ke egzekitif la te kreye. Se pa yon pwogram ke lalwa te kreye. Se yon pwogram ke prezidan an te di ke nan pouvwa ke li genyen, li kreye yon pwogram pawole, men ki 4 peyi ki k ap patisipe ladan l, eksetera. Men pou kounye a la, li kanpe l, e se fini. Mentnan, li kanpe pou moun ki potko rantre. Men pou moun ki rantre deja, yo pa di ke yo anile pawòl moun yo. E pawòl 2 zan ke moun nan genyen toujou valide. Si moun nan elijib pou TPS tou, li toujou genyen TPS li valid. Poko gen okenn desizyon oubyen tantativ menm ki fèt pa administrasyon sa a pou ta di ke y ap mete fen a pawòl yon moun genyen oubyen y ap mete fen a TPS. Avan prezidan Biden kite pouvwa, li renouvle TPS pou plizyè lòt peyi ki te gen TPS ki pral ekspire, tankou Venezuela, Soudan ak lòt peyi. Li voye yo pou jis 2026, menm jan avèk nou menm Ayisyen ki te deja gen TPS nou k ap ekspire le 3 février 2026. Le pire ke prezidan ki la kapab fè, se ke lè l ap ekspire, l gen dwa di ke l p ap renouvle l. Ça reste à voir. Men pou kounye a la, TPS.